Sa k te pase nan toufa, sa k te pase nan toufa, m toujou la non frè. Donk jere may ou ap pran, di mwen m ap jere may mwen frè. M p ap kite sa pase non. Medam yo ap vini la, papa. Poste yo la. Kòman w ye cheri? Anfòm? Hola. Kòman w ye? Poukisa w fè? E pa avè l ou te bezwen pale? M la, m poze. Ou anfòm? Anfòm chita. Pa bon manti, prezans ou te vrèman manke m. A sa tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, bon, e pa bò kote. Anfòm, la. Genlè w ap toujou bèl bouch an chemen. Mèsi. M santi m kontan jodi a. Èske w kwè nan tout bagay sa w ap di m sou telefòn nan, se jis gen de kesyon m ap poze w ap reponn mwen. Èske w kwè nan sa yo di a? Wi. Ou serye? Wi. Bon, mwen menm cheri, se yon bagay ke m t ap tann, ou konprann? Mèt si m wè sè w la t ap fè yon ti jan bagay, m te santi m sa pa t anyen, ou konprann? Men se mwen menm, se jèn gason m ye, afè m pral wè yon fi m renmen, afè bouch mwen pral fè m dekonsantre a, sa pa t anyen. Men an palan, di m sa l te di nan lè l te rive lakay mwen. Li pa t di anyen non, mwen t ap kòmanse bay, apre kenbe la. Ok, bon cheri, wè ki sipriz m te gen pou w jodi a? Wè ki sipriz m te gen pou w jodi a, cheri? Men, fò w konnen ke mwen renmen w. W ap chèche yon bagay, se vre. Men mwen menm tou, m ap chèche yon bagay. E pa renmen m pa ta renmen non, paske gen de se bagay k ap pase nan mond lan. M pa ta chwazi m lage kè m nan men moun lè fini. M pa enterese de sa. An palan de sa, kòman w rele cheri? Flosty mwen. Non pa m se Kenley. Se te Kenley? Mèsi. Ok. E, silteplè, ou pa ka ban m nimewo telefòn ou, men ke nou ta kontinye an kontak? M ta di w verite, m p ap kapab. Pou ki rezon? Non, paske, ban m di w la, si m al ba w nimewo telefòn mwen, just ou bay rele, chak jou m pa ta renmen pwoblèm, non. M pral etidye, m al inivèsite, bagay sa yo, m pa ta renmen pou yo pa nan tèt mwen. Konprann? Sa ka rive, men w ap just ban m lè ke w ap etidye, lè pou m ka rele w. Non, m pa enterese. M fin mete rad m ale lekòl epi men kounya m ap tounen lakay. Kounya si Yayou te la, nou t ap gentan fè yon bon ti pale, li pati. Kounya la, men m ale lekòl, m oblije tounen mezanmi. O Jezi. Lè m rive lakay mwen, m wè se kòve m pral di manman m fè la paske mwen konnen li bay paran m peye lekòl la. O Jezi. Wouy, gad yon solèy, solèy la cho Senyè. Men Jezi ak kouraj, m ap avanse devan e ak pasyans tou, m ap rive kote mwen gen pou m rive a, menm si. M ka ba w yon brase. Ka ba w yon brase? Ou serye? Waw, m santi m kontan anpil. M pral byen dòmi. Ou wè pandan w kanpe devan m la, ou kanpe anfas mwen la, mwen santi m anpil. Mwen santi gen bagay ki mache nan mwen. M santi yon vibrasyon ki vibre lespri m anpil. Ou toumante lespri m anpil. Pou ki rezon? Pwoblèm sa m gason la. Ou konnen nou deyò lontan nou pral lekòl, nou pa ka. Sò la toujou prese. Dakò cheri. W ap prale donk. Ou pa ban m nimewo a. Sa trè, vrèman entriste m anpil. Ti jèn sa, m pa konn si se zanmi l li ye, l te vle pou m ba l nimewo telefòn mwen. Ti jèn sa, m pa enterese bagay sa, m pa. Ou pa t ka ba l li, sa ou pa t ka ba l. On ba moun nimewo telefòn pa anyen non. Ah, sa vle di tout, ou menm jan ou te ba l nimewo telefòn, konsa m ta wè, m pa sou sa menm. Sa vle di m pa sou sa. Ok? Kounye a nou pral rive ta lakay la. Ah, m ta wè lè on vini pou. Yon konba, yon batay, ret yon batay. Epe m nan men m, fòk mwen batay. Epe m nan men m, fòk mwen. Epe m nan men m. Bonswa, manmi. Oh, gen pitan m, sa k pase? Yo voye m tounen lekòl la devan tout timoun yo, m santi m wont. Jezi. Papa w pa peye lekòl la? Se sa direktè a di wi. Kisa? Vini pitan m, vini. Manman w tou bon. Jezi, chita pitan m, chita. Sa vle di pitit fi m nan. Kisa direktè a di w menm? Felisite m devan tout timoun yo epi li di m sa, papa m pa t vle m peye lekòl la, mwen pou m sòti. Oh Jezi Letènèl, Senyè Jezi, Senyè Jezi, m pa ka konprann sa, m pa ka konprann sa, mezanmi. Bondye voye lajan pou mwen, epi pou kòmando pran lajan, li pa peye lekòl la, w tounen, w al pase wont devan tout timoun yo. Oh Jezi, kisa pou m fè Senyè, kisa pou m fè, kisa pou m fè Bondye avèk kòmando, kisa pou m fè ak kòmando Jezi? Non, kòmando vin la l di m peye lekòl la wi timoun. Pitit mwen, ou pa bezwen pè, m ap tann papa w vini pou m pale ansanm avè li. Jiskaprezan, m poko fin kwè. Ou mèt ale ti rad sou ou. M te kite yon ti lam pou ou anndan, m te bouyi l. Nan rès la w te manje anvan w al lekòl la, ou mèt manje rès la m ap ba w. Mèsi. Jezi, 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 Jezi. Oh! Senyè, kòman nou pa peye kòb lekòl la? Waw! Senyè, kisa kòmando ap mennen? Kisa kòmando ap fè? Bondye, ouvri lespri m non. Ouvri lespri m pou m konprann sa k ap pase a. Paske mwen menm, mari m te genyen an, mari bakòp mwen an, mari m nan, m pa wè l si kòmando pa peye lekòl la. Sa y fè avè l, timoun yo pa manje. Gade se vwazen an la ki ban m yon lam veritab, timoun yo manje y al lekòl kounye a, men rès la yo pral manje kòmando pa peye lekòl la. Mwen Bondye m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m fè, bagay yo di pou mwen, m pa konn sa pou m fè, men kon chak kote m vire, epi gade se yon pwoblèm ki pa ka fini, kounye a men bagay la rive ak mari m kounye a, m ap tann li vini la jodi a pou m pale ansanm avè l, e se paske kòmando wè se yon sèvant Bondye m ye, se sa k fè kòmando ap fè m sa, m ap tann li vini la pou m pale ansanm avè l. Mezanmi Jezi, mezanmi Senyè kisa m pral fè? Pwoblèm sou pwoblèm. Sak genyen cheri m tande wap pale fò konsa depi lè map vin la m tande wap pale sak pase. Mezanmi kòmando dim sam tande a, dim sam tande a se pa vre. Paske Fanaïka al lekòl la, Fafane di konsa, gade pwofesè a mete l deyò lekòl la paske w pa peye lekòl la. Èske w ka esplike m sa? Oh Jezi. Ale, ale. A m bezwen kòb pou m bwè la w pale m de lekòl. An kòmando pa peye lekòl la vre? Chache yon lòt kòb ankò pou nou peye. Sa kraze. Kòmando pa peye lekòl la vre? Sa kraze, sa kraze madam, sa kraze. Kòmando ou gen kè, kòmando ou gen kè ou pa peye lekòl la. Madam lage men m, ou pa gen anyen w ap di m. Ya kòb la kraze, kòb la kraze. Ya, pa gen Poukisa poukisa w ap kole sou mwen? Kòmando. Premye fwa yon kòb kraze. Kòb la kraze madam, ba mwen, madam ba mwen, kòb la kraze, ya ba mwen. Se konsa w aji. Al chache ti mesye w anba m al bwè kleren mwen menm. Oh Jezi Letènèl Seyè, èske sa m ap wè a se mwen? Èske sa m ap viv anndan maryaj mwen an se li? Pale twòp madanm, genlè se mwen menm ou te wè la m pral chanje rad sou ou. Èske sa m ap viv anndan maryaj mwen an se li m ap wè jodi a Bondye? Èske se li m ap wè? Maryaj pa m nan Seyè, lè m ap marye se te sou desann pou bwa desann nan men kounya kòmando ale nan men m, kòmando fly! Oh Jezi Senyè edem Senyè edem yon konba rete yon konba yon batay rete yon batay Senyè edem poum goumen poum gen viktwa sa Senyè paske m paka konprann kòmando Bondye bon m pral anndan m pral pale ansanm avèl kòmando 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 Kisa w gen pou di m madanm pa pale avèm ya nou fin ak tout bagay yo. Oh Jezi. Senyè. Oh Jezi. M gen sè m, sè m imilye m pou kòmando. Sèl pastè k kanpe avè m. Kounye a pou kòmando aji avè m konsa. Mwen menm, madanm kòmando, tanzantan l ap chouchoute m. Kounye a la, non. Yon konba rete yon konba. Kounye a, mwen kòmanse wè verite sa sè m nan ap di m pou kòmando a. Men! Yon batay ret yon batay, m ap avanse. M konnen Satan ledyab, ou p ap ka pi rantre anndan maryaj mwen an. O non de Jezi. Kèt mesye, men di m kot ti mesye yo, ti mesye yo pati mesye. Granmoun nan ap anmède m lakay la men m bezwen al dè yon ti fanm ak mesye yo. Al pran lari a pou m wè kote m jwenn mesye yo la. Ah mesye, gad yon lavi non. Men m sot wè yon mesye la, se li k pou ta ban m yon ti kòb pou m ay manje, men l pi mal pase m la. Sa m ap fè la? Fò m leve pou m ay dèyè yon travay wi la. Pa gen manman, m te gon grann ki t ap leve m la, men kounye li mouri, m pa konn sa m ap fè, m pa konn nan ki chemen pou m ale. Fò m ay dèyè yon travay pou m ka bay ti tèt mwen. Mesye, m pa ka rete chita la non, fò m desann. M ap fè chemen an wo. Alo cheri. Bon pou tout dat mwen ou mete m chita la epi ou poko vini toujou. Sa w ap fè toujou? Wi cheri, m nan wout la la m ap vini, m prèske rive bebe. M prèske rive chouchou. Nan wout w ap vini? Ebyen m ap tann ou paske m chita la twòp twòp. Paske ou di m w ap vini kounya m poko janm wè w. Ou konnen machin mwen t ap ban m pwoblèm e sa k fè m on ti jan anreta cheri, m ap vini kounya cheri. Bon ok cheri m ap tann ou kounya la. Epi pa rete non. Paske ou di ou prèske vini. Ah bon ok m ale. Ok cheri. Wow, quelle coïncidence, hein? Ah. Salut. Salut. Bon, dat mwen chita la, ou fè m chita la, ou pa janm vini. Sa w konnen k pase? Sa vle di ou konnen machin nan t ap ban m pwoblèm nan bagay sa yo. Kounye a la m te oblije kite machin nan nan garaj la. Donk kounye a la, m fè yon ti chita. Kounye a la m oblije m vin la paske ou konnen nou te gen randevou. M di, waw, m oblije se yon moto m pran paske ou konnen kòm m te tou pre a la, m oblije m pran yon moto m te ka pale m de ou non cheri, kòman w ye? Ah mwen la, ou fè m fache. Ou ta gentan di m sa nan telefòn nan. Ah, se fache cheri. Ah, m ba yo deja wi. Men ou ta di m sa, ou ta di m konsa, e machin ou an pann, ou pase nan garaj la, men ou fè m rele w, ou fè m fè tout tan chita la. M pa renmen sa non. Se pa fòt mwen cheri. Eskize tande, padone m cheri. Padone m tande cheri. Non, ou konnen bagay yo deja. E apre sa menm, kòman jounen w te ye? Ah, jounen an te byen pase, ou konnen. Mwen m potko pran nouvèl ou, ou konnen m te gen randevou avè w, sa vle di m potko ka pran nouvèl ou, m konnen èske m te ka rive la. Depi m te gen randevou avè w la, m t ap tann jou a. Ou pa manke bèl non cheri. Mèsi. Gade yon biblo mesye. Fon ti kanpe m wè w cheri. Èske madanm nan klere wi men. Ou bèl anpil cheri. Ki te renmen dèyè lòt cheri damou. E a tout kè? Oh, cheri. E apre sa cheri. Yo man. Lòt fwa menm, ou wè m pa t sou anyen man. Monchè jodi a menm, lage bèk sou manzè yo apa. Bon, enpòtan. Apa pase ba yo, li pa chita gade non. Yo, an pa la menm, pale m de patnè a non, ou wè ki patnè? Patnè ki te tcheke nou fwa dènyè lakay la. Ah, kòmandan men. M pa tande misye non. N ap tcheke misye pase nou pa janm tande misye. N ap tcheke. An palan de sa menm, men misye papa. Oh, yo! Ken love! Gade yon jwè men. Anpil respè, mesye. M tcheke nou lakay nou, m pa wè nou non, mesye. Yo, a wè sa kay jere nou. Bon, bon, mesye, m te tcheke nou, m pa t wè nou. M gen news pou nou, mesye. A pa mande kòb lekòl la, frè. Kòman w jere sa? Mesye, frè, mesye, an nou fon ti avanse la. Sa w konn pase, papa? Ou konnen lè m jwenn yon ti dam nan lari a patnè menn ki fè kè m bat fò, kòb lekòl la pase wi, mesye. Sa w di m la? Waw! A, misye ap di la, vre. Se pa jwe, mesye. Ou gen boutèy nan men w? Non, m pa gen boutèy, m pa gen boutèy. Se ke fanm nan pran kòb la nan men m san m pa bwè. Misye anraje wi menn. Ou pa timoun ap pale de fanm pran kòb nan. Aprè sa ou tap dòmi menn. Non mesye, se pa kesyon de dòmi mesye. Kè m bat fò depi m wè fanm nan mesye. Bon, mwen menm m tou tonbe pou fanm nan. E kounya, e lè w rive lakay, sa w pral di avèk granmoun sa w genyen la? Monchè granmoun sa la, m ap. La pral joure men m pa ka fè anyen, kòb la gentan pase deja. Ban m di w yon bagay frè m. Se granmoun ou ye menn, ou konprann? Fò jere bagay yo an tèm de granmoun, ou pa ka di fanm pran kòb nan men w, kòman sa? Mesye, ou konnen, depi lè m fèk kwaze avè w, lòt bò a, lè nou te kwaze nan makèt la. Waw! Ou domine m anpil wi men. M al lakay mwen, m pa konprann. Se avè w sèlman m ap panse men. Ou genlè limen kèk ti balèn dèyè m cheri. Oh, mwen? Ah, cheri, m ap jere. Ah, cheri, m ap jere. On bèl moun tankou w, cheri. Ou pa ka limen balèn dèyè m. Anben, balèn nan se mwen menm. Ah, non, non, sanble on balèn vre, cheri. Ou bèl anpil wi, cheri. E ou briye, bebe. Oh, mèsi anpil. Ou menm tou, bo ti gason. M domine anpil, menm manje m pa t ka manje. Si m di w m pa t ka manje, e konnen m ba w manti. M manje men pa gen apeti. Ni mwen menm tou, m domine. Wè pou nou ta wè fanm nan mesye, tèlman fanm nan anfòm, fanm nan nòmal. Kiyès nan nou menm ki te ka gon kòb nan men nou pou manmzèl pa te tire? Ki fòm fanm sa ye menm? Monchè, m tande sa w di a menn. Ou wè ki ton m ba w menn. Fanm yo deyò a yon ti jan byen sere menn. Men ou te dwe peye lekòl timoun yo menn. Pase w ap leve de seri timoun menn. Demen si Dye vle ou menm ki pral gen yon fado menn. Men ki tip de fanm fanm sa ye menm pou misye gon kòb lekòl nan men l pou l loje l ba yon fanm menm. Bon anpil tò men. Men mesye m pa gen pwoblèm avè nou. Jodi a se pou mwen nou di m sa men demen si Dye vle nou gen dwa rankontre ak yon fanm ki di yon kòb sou nou. M pa gen pwoblèm mesye. An palan de sa menm, m sot kwaze ak yon ti grenn anba la menm. Zo bagay menm. Zo bagay. Pawòl tonbe menn. Men pawòl tonbe men mank on bagay. Wi. Bonswa madam. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen wi cheri. Ah, m te vin kote pastè silvouplè. Pastè pa la men se madan Taskelo mèt vin chita, mwen pral rele l pou ou. Oh mèsi cheri, mèsi sèvant. Madam. Wi. Wi, gen yon moun k ap mande pou pastè deyò a la wi. M ap vini m ap chanje m. Bonjou madanm. Kòman w ye la? Ou menm ankò? Sa w vin fè la ankò? Poukisa madanm pa soti nan yon Kisa w vin fè la ankò? Mwen vin kote pastè ou konnen. Pastè pa la non, kisa w te bezwen ankò? M bezwen pale ansanm avè l se sak fè m vin kote l. Pastè pa la ou pa ka vin kote, w ap tann lè pastè la pou vin kote l, pou le moman pastè pa la. Ou menm ki te vin la avan yo, ou tounen la ankò. Bon, m pa kwè pastè pa t di m p ap vin la, ou menm ou pa t di m p ap vin la, e se kote pastè m vini. M pa konn kisa w te vin regle, men pou le moman m vin konnen kisa w vin regle kounya, ou pa gen dwa ap vin lakay mwen detanzantan konsa. Pastè pa la w vin kote l, kisa w vin fè? M pa t konnen si pastè pa t la non sè. Dèyè lajan w vini. Oh, kòman dèyè lajan m vini an madan pas? Depi w wè nou gen pwoblèm, se dèyè mari nou nou vini fè kòz nou toujou gen mari pa nou pou nou vin dèyè lajan nan men nou. Madan pas, mwen se yon sèvant Bondye tande, mwen se yon sèvant Bondye. Mwen avanse pi pre pou m tande pi byen. M pa ka vini la, m vin kote pas, pas jije le sensè, pas fè m kado, men mwen m pa t mande pas. Madanm mete w deyò la tande anndan kay mwen an, pastè pa la mete w deyò la, kisa w te vin regle? M konnen se dèyè lajan w te vini, se pa dèyè kòb ou vini. Se pa manman nou tout ou ye? M pa manman nou non. Oh! Cheri, an pasan, ou konnen m gen yon bagay pou m di w. Wi cheri, di m non bebe. Ah, ou konnen. Jan w konn timid konsa. Pa di w twò, pa di damou w gentan twò damou la, epi w timid cheri. Ou konnen, ou konnen m pa ka, e pa tout pawòl pou m di nan telefòn. Ou konnen se anfas anfas m ta toujou, m te bezwen jwenn pou m te kapab pale ansanm avè w. Cheri, ou konnen m gen bil kay, m gen bil machin pou m peye, nèg ki nan san m. Oh cheri, ou wè mwen menm, si m te gen yon bagay m te ka di plis ke sa, e pa nan san m ou t ap ye sèlman non. Ou wè kote kè m plase a? M gen enpresyon ou menm sèlman ou gentan kouvri tout plas la, pa gen ti, pa gen ti kras ki rete pou mwen non. Waw, waw, waw! M renmen sa ankò. Ou fèk rantre m pou kont ou gentan mete m nan kè w. M renmen sa cheri. kote konsa epi. Anben, e pa anpil lajan non. Erè men, mande fanm nan nimewo telefòn li men, li pa ban mwen non papa. Epi w ap di pou m pa nan fanm. Pandansetan nou wè m gen bab la, nou genlè panse se granmoun m ye. Mesye, ann vire tande mesye. Ann vire tande mesye. An nou ba sa vag tande papa. Kiyès nan nou ki t ap gen kòb la pou l pa te tire l nan men? Mesye. Don Play! M sezi wi madan Paz. Sa k gen w sezi a? M pa te ka vin lejè. Al bwè mayezi. Non m pa te ka fè sa. Mwen se yon sèvant Bondye, m ap toujou rete sèvant. M p ap vann levanjil mwen an pou kenenpòt bagay. Se konsa nou toujou di nou se sèvant Bondye, sèvant Bondye, dèyè pastè nou ye, dèyè pastè nou ye. Mwen pa dèyè pastè, gras a Dye m gen kòmando menm si jan sa pa ye, se mari m li ye. E kòb yo l ap bay, l ap ba ou a. An dèyè kòb ou vini menm. Madan Paz. Si ou se lajan l ye. Madan Paz, Bondye beni w madan Paz. Amèn. Pa anpli non pitit. Antanke yon madan Paz. Preche ou vin preche isi a. Antanke yon madan Paz, ou son limyè pou nou menm. Oh, ebyen men menm m pa klere, w a klere m ou vin a tout anpoul ou. Non madan Paz, ou ta sipoze gon limyè k ap briye anndan w. M gen limyè a deja paske m son madan Paz. Se ou menm ki pa gen limyè k ap briye tout lasouj la pwomennen dèyè pas. Mwen menm, tankou lè w pa gen Bondye anndan w konsa, kijan w santi w menm? M plen Bondye. Fò ede pastè a wi. Mwen plen Bondye paske m son madan pas. Paske mwen w pa sanble yon moun pou ki ede pastè a priye. Enben se sa w vin ede la. Mwen menm ou ah, ou gentan wè m pa sanble a madan pastè. Madan pastè, m pral priye pou ou. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. M pral priye pou ou. Mete w deyò, mete w deyò. Enben sa w vin ede la. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Soti, soti, soti. Jezi, gad kòman.